Mezanmi, ban m di nou byen. Ou wè jounen jodi a la, m pa vin ni nan griyen dan, ni nan bay blag. Paske ti vakabon Bondye bay pou Jimmy Danger a, ki rantre sou tout moun, pa gen livè, li pa gen lete. Pa gen moun li respekte nan kanton an. Kidonk mwen menm pè Tibwadis, konn ekri si bò tan mwen. Ke manda di m pa janm vwayaje nan vi m. Kote m jwenn Jimmy Danger m ap bat li. Kote m jwenn Jimmy Danger, m ap wonfle l, m ap fè l respekte grandèt. Donk, Jimmy Danger ban m pale avè w. Ou rantre sou moun Okap. Ou rantre sou tout moun nan tout peyi a. Pa gen moun ki janm di w anyen, yo kite w fè sa w vle. Men m ap di w, si lapolis ta fè travay a li, ou menm Jimmy Danger, ou se yon nèg ki ta dwa mouri nan prizon. Ke mwen ta di Jimmy Danger? M pa janm vwayaje nan vi m, m pa janm moute avyon. Tandis Chrisy bò ta mwen Jimmy Danger, depi m kwaze ak ou nan kenpòt kote m ye non m ap bat ou. Jimmy Danger, m ap kite tout. On ti vakabon konsa rele Jimmy Danger, li pa respekte grandèt. Bon Jimmy Danger, ban m di w byen. Ou rantre sou Anie Alerte, ou rantre sou atis Okap Ayisyen yo, ou pa respekte atis, hein? Bon Jimmy Danger, ban m di w byen. Kilè w te eklere menm? Jimmy Danger, kilè w te eklere? Kot, mezanmi, m ap di nou, kote nou wè Jimmy Danger sòti a? Jimmy Danger sòti yon nèg sòti ho ye wi. Jimmy Danger janbe 50 kous bourik, janbe 50 paj dlo pou l al lakay ay. Kounye a li vin pran pòz eklere, li sou moun, li pa respekte moun. Enben, Jimmy Danger, enben mwen menm pè Tibwadis, mwen atake w. M ap fè w respekte granmoun. M ap fè w respekte dwayen peyi a. Depi se moun Okap Ayisyen w atake Jimmy Danger, kote m jwenn ou m ap bat ou. Wi, a wi! Mwen menm pè Tibwadis, Jimmy Danger tounen kriji bò tan mwen. Ke manda di, m pa janm moute avyon nan vi a mwen, m pa janm vwayaje nan kenn peyi, mwen Jimmy Danger depi m kwaze ak ou, m ap bat ou Jimmy Danger. Se radote w ap radote Jimmy Danger. W ap radote ou pa respekte moun. Ke manda di Jimmy Danger, m mode lèv a mwen Jimmy Danger. Kote m kwaze ak ou Jimmy Danger, se sa m ap fè w, m p ap bliye w. Respekte grandèt, eklere. On abitan sot nan mòn ou, ou wè ki kanpe k ap derespekte moun. M te pare sa pou mwen wi Jimmy Danger. Tandis m konn videyo sa gen pou rive sou ou. M ap tann ou tou. Enben fanatik yo, ou wè la, mwen menm, m pran dispozisyon pou m flite tout Jimmy Danger nèt. M fè respekte granmoun. A wi! Pou m pale ke lajan mwen pa lajan li. Lè l ap pale korije ti bouch a li, lè l ap pale ak moun Okap Ayisyen. Li a konn se li k bay pi gwo atis. Bon, sa, kiyès moun ki te Jimmy Danger a? On abitan sot nan mòn wi. Mwen konnen kriji bò tan mwen Jimmy Danger. Ke manda di m pa janm moute avyon nan vi an mwen. M pa janm moute batiman. Kote m jwenn ou m ap bat ou. A wi! Ebyen, fanatik yo, granmoun Tibwadis atake Jimmy Danger. Ou wè mwen menm? Kote m jwenn Jimmy Danger m ap bat li. Ebyen, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Ret branche ak mwen, gen k ap vin dèyè toujou. Paske kote ou wè m ap atake Jimmy Danger la, m atake l nèt.